Wi. Kote w, Joujou? Vin pale w, vin pale w. Kouri, kouri, kouri. Sere manje yo, sere yo. Sere manje yo. Sere manje yo. Pa men pase bon. Eskize mwen, ti fanm. Ti Jewòm, tann mwen, tande. M ap vini. Ki pòt? Ay, M di w al pa nan chanm nan. Ala papa, manje a pa menm ase menm ou tande moun vin lakay. Ti cheri m ap vini. M ap vini m di w ti cheri. Oh, se madmwazèl. Kòman lekòl a ye? Mwen byen, kote Julie pa la, se la? Julie pa la non, w ap fouti rantre. M ap rantre, paske l te konnen m ap vin kote l. Anben, antre non, kòman, m wè w fre wi. Ou konnen granmoun. Kòman w ye? Ou wè chita, pa la pou ou. Kòman vye doulè yo ye avè w granmoun? E madmwazèl, ou konnen, nou la n ap bourike. Ok. Julie m wè k ap matirize w anndan kay la la. Menm manje li pa vle fè pou anndan. Men ou konnen sou jèn li ye tou granmoun, ou pa vle fè w kenbe l tou, paske pafwa lè w kenbe jèn yo, jèn timoun yo konsa w pa vle kite yo sòti la twò fin bon, m ka konprann w ap siveye l, men. Non mwen, Julie wè la son ti lèzanj m genyen m ap enstwi la, poutèt sa mwen m pa vle ke dèzevwe an m wè nan lari a la koz mwen ansanm avè Julie menm. Pase. Granmoun, ou konnen gen desizyon e pa ou ka fè l pou li. Sè dènye tan w wè la Julie, se nan òdinatè li rete wi, tout jounen w pwoblèm. Pase. Ou konnen fò l fè devwa yo tou. Ti jèn, lè w tande yo di w ap fè devwa, se nan WhatsApp. Se nan Messenger, Facebook, yo ye. Pa mande l konsa granmoun, Julie te konnen. Bonsoir ma chérie. Oh, kòman w ye? Gade, lè w bèl, chita. E moun e papa w di w pa la? Bon, m te chita la, mwen m konnen Julie, depi talè a m pa tande l, mwen m konnen li soti wi. Bon, granmoun, ou konnen, tèt chaje granmoun. Kòman w ye cheri? Gade. Ou tris, sa w genyen? M pa gen anyen non. Mwen tris. Sa w fè, Amen. Ti madmwazèl, kòm mwen ap fè ti kozman nou kòm. Ok, ok lepè, pa gen pwoblèm. Dakò lepè. Ti madmwazèl, m al fè yon ti repoze anndan, tande. Ok lepè. Amen aprè, tande. Dakò lepè. Ok. Vin chita la pou byen gade w. Ou konnen m gen lontan m pa wè w. Gade l. Jouni pitit, ou konnen travay la fè m pa wè w konsa wi. M prèske pa gen tan non. Pafwa m fè egzijans pou m vin la m pa kapab non. Ou konnen jodi a m pa travay, jodi a m off jodi a, m pa travay, e m te gen pou m te sòti, m vin pa sòti ankò, m di a! Bon, m santi m te deja wè w. Bon, m kontan wè w jodi a. M kontan wè w tou ma chérie. M kontan wè w tou. M te vrèman anvi wè w. Sa w fè jodi a? Ou pa bezwen di m. Wè, je nèg sa pa la, ok? Enben, sa menm. M fin fè tout travay mwen, men m pa ka di pèsonn bagay. Kòman li rele bagay la natè. Ou konnen depi yo kòmanse granmoun konsa tou pitit yo bay pwoblèm, depi wè yo granmoun konsa yo kòmanse pran pwoblèm doulou gen nan men yo. An palan, ou pase ou pale ak manman w? Ou pale ak manman w? Jalou, visyè. Ebyen se ou pran pasyans avèl wi, se ou li pral bon. Si ou pitit ou wèl konsa, e madanm. Patnè pam, sa kap fèt Sa kap fèt la? Yo, brother, m pa konnen, m pa wè w menm menm non. Cheri menm. Jèn nan map met may pou m toujou. Pa gen lespwa non menn. Son mwen di menm nan la, jan bagay ap dewoule a menn, fòk nou jere bagay yo wi menn, nou pa ka lage nou konsa menn. Konnen fòk nou wè menn, se kòmsi plas la pa menm fòk nou fè pati, Monchè m pap baw manti menn, jodi a la m byen deside kèlkeswa sa ki rive la frè m, nan bòl mwen ye. M pap baw manti menn, son granmoun sa m ap pran paske m pa ka vin fè pwen la. Non, sa enpòtan wi menn. Antouka n ap swiv la menn pou n wè sa k ap gen menn. Aprè sa banm nouvèl pa ou. E lè pou tèt sa m ap vin. Ebyen li pap ka gen lòt fanm ankò non. Li pap ka gen lòt fanm. Di m non Djoulie, ou pa janm sòti, ou sèlman rete lakay ou, w ap fè bèl timoun. Konnen pa m pa vle kite l sòti. Humm, tèt chaje. Ou konnen m pa prete tou non, se paske m pa wè w, ou konnen jodi samdi fò m degaje m pou m kreye lòt aktivite. Bon, fò m degaje m kreye lòt aktivite. Di m non, ou pral konn timoun ale non. Ah, ou pa ka fè anpil tan deyò non. Non, ou pa fè anpil tan. Men tou, Julie, ou konnen ti mache a bon pou ou tou. Ou pa ka rete chita lakay la. Granmoun nan li gentan granmoun wi. Li sa lè l prale, ou se vini w ap vini wi. M konnen sa, men non sa pa nan sòti la ou pa. Li k ap dòmi a, gade pou wè, byen petèt li k ap dòmi al sou. Ou gen nan men w wi. Ou gen nan men w pitit, al gade pou wè pitit, n ap byen fè yon ti mache, n ap chita sou plas la nou ba l yon ti blag epi fò w vini nou vini. Tande bri anndan. Dakò cheri. Ebyen, ann ale non. Ou pran kle? W ap pran kle oubyen? Non, m ap gen, m ap pran. Ebyen, ann ale. M al pouse pòt la. Ya. Ya men, jan m di w la men, jan bagay yo ye a men, nou pa ka rete. Yo fò koze. Gade de bèl nana men. Kote? Oh! Siksè a ale nan sans wi. Antouka, bagay cho men menm non, m ap tou poze m ale. M ap fè yon fason wi. Sexy, m pale silvouplè. Sa pase? Kote m pale silvouplè? M pale w silvouplè. Pardon, m pale Bonswa. Bonswa. Ou pa oblije kanpe nan solèy la cheri. Non, sa ka ale. Non, pa wi, solèy la pa bon sa cheri. Men ou pa oblije kanpe nan solèy la. Vini, silvouplè. Non, ou pa gen dwa kenbe m. Non, sa di m fon ti avanse, ok? Ou pa kwè? E pa pitit Toto Kalbòz sa ye? Ah, ti mesye! Jan Toto Kalbòz ap di, oh, son ti fi gen lakay li pa soti, se lakay la rete tounen pi byen kote ki pa lak ti nèg. Ah, ti wè la wi. Epi kou li pa pale ak ti fi a, li pa dakò. Tout sa ap fè li dakò, li pa aksepte li kote li pale. Ah, sa fòk di Toto sa, sa fòk di sa, sa pa ka konsa menm. Oh, se ki tout bon ti fi wi. Ah non. Fè sa cheri. Ya, ok, ou mèt pale m fè, m pa ka di sa. Di m non, kòman ou ye? Se te la wi. Tounen an. Ok. Vrèman. Men kòm di byen Nia, m p ap ba w manti. Ou gentan vrèman rive sou mwen. So, m santi ke ou gen vibrasyon. So, m ta renmen ke nou pase plis tan avèk ou. Pa di sa ap difisil non, men e pa kounye a m konprann, ok? Ban m di w, nan lavi se toujou konsa. Wi, se yon jou pou nou rankontre, se yon jou pou nou selebre yon fèt. Sa vle di sa ka rive ke ou menm ou pa t konnen ki rezon koz ou pa t la jodi a, men poutan sa te gentan rive sou plas la. Non, m te gentan gen pwojè pou m pase sou plas la jodi a. Men kiyès ki di w se pa Bondye menm ki voye m la jodi a? An pa di Bondye, nou jis planifye nou, nou vin chita la. Bon, men m pa kwè. Ok, da, ann tounen an. Ok. Ok, dakò. Se 2 zan m pèdi m ye, jodi a avè Djouli. Djouli pa ka pa respekte mwen konsa. Mesye, jan m konnen granmoun sa jalou mesye, l ap tou kenbe manzè a ti nèg la sou plas la wi. Granmoun sa jalou anpil. Ay poutan ou nèg pa ka soti lòt kote vin pran manzè nan men m la devan m la. Ou pa ka wè sa e mwen pou ak fanm nan monchè. Oh, byen poste menm, byen fre. Sa pa ka rive monchè. tcheke granmoun nan, m konnen sa k te pase avan m deplase. Tcheke granmoun nan. Jimmy, se de zan m pèdi ak yon jodi a. On ti kabicha m ap fè la, e pa ka. Gentan soti la, m tande y ap pale avè e Cassandra ak ti gason. E de zan m pèdi ak yon. Kote Julie a? Julie, jodi a w ap konnen. E, e, vin chita la. Vin chita la ban mwen. Se ki fè Julie? On ti kabicha m ap fè andidan la. Ou gentan sòti, ou gentan deplase, jis yo pote m la, yo fè m la kesyon di mwen konsa, ou gentan jiska sèl di ap pale ansanm avèk ti gason. W ap pale m de ki mannigèt, wè. Non, papa, m wè la m te kouche, m dòmi. Ou gentan fè tansyon an monte mwen la, 19 a degre la. Non, ou konn jan m ye nan, l te soti apre sa, nou pa t, m te mete l deyò apre sa m te tounen. Apre toujou di m pale w pou ti zanmitay w sa, m di w m pa vle zanmitay pou ou. Pase se yon. Pa bezwen fè kòlè anpil, m pa pale w, moun yo se te malandjèz. M pa la pou m kouche wi papi. Bon, nou pa sa, m te kite manje pou ou wi. Ou pa bezwen pale anpil. M wè sa m ta fè wi Julie. Men ti manje jis la. Apre toujou di, se las konpetis. Manje papi, m pa soti. W a tounen fè l ankò. Wè, mwen ti manje pitit la kite pou ou papa. Epi w ap koute m k ap fè konstriksyon. Oh, jodi a bon wi. Alò. Sa jodi a pral bon papa? Se lè w vle, lè w vle w fè bagay yo bon. E tout lè m pa janm konn bon? Tankou se kout bòlèt. Li pa mal jodi a non. Sa mwen bon mwen bon m pa janm foto se ti ta non. M pa konn sere vre non, m konn bagay yo. Men m ap sere jodi a. Anben sere ou di m pa sere, sere pou mwen non. Al sere sa pou mwen. Lè w ap tounen tou vin ak li pou mwen tande. Al sere m di w. Ou pa t vin di m mete l anndan apa. Ou sere lè mwen vin tounen avèk ou, ki kote sa? Anben pouki w ap di m al sere a? M pran mezi mwen ta mwen pa pran. Pase fè mwen travay andidan kay la. Manman w lòt bò a. Menm yon pyès li pap voye ba w. Lè li voye yo tou ou gen dwa ou gen dwa sere yo pou manje pate kòde. Bon m konn bay yo. M anndan papa. Degaje w pitan mwen. Lè li voye lòt lajan yo ba w fò di mwen sa wi. M ap ba ou yo. Ou sere yo pou ou manje pate kòde. Adje Bondye, ti manje a pa. Toto! Shit man. Toto! Toto!